Soti nan ane 2015 pou rive 2020, sa fè egzakteman 5 lane depi SamTop Recharge Online ap bay bon sèvis. Bon sèvis nan zafè vann minit pou Ayiti. Nan 3 premye ane yo, nou te sèlman ap vann ak dyaspora Chili yo. Nan katriyèm ane a, dyaspora Brezil yo rele banm SamTop la. Bow! 2020 rantre ak tout pwoblèm nou konnen yo. Epi, lòt konpayi te oblije kraze akoz dola a ki t ap vale teren. Malgre sa, nou kenbe, nou kenbe. Sa vin fè pandan ane 2020 an, nou se konpayi ki vann plis minit nan tout Amerik la. E pandan ane a poko fini, lòt rès peyi yo ap mande pou nou. Sa a se rezilta lwayote plis pèseverans. Jan nou toujou di l, pa gen djaz san fanatik, pa gen biznis san kliyan. Se pou sa nou menm ki nan SamTop, nou di w mèsi paske w fè nou konfyans. Mèsi paske w kwè se nou ki pi rapid, se nou ki bay plis avantaj. Nou konsyan nou menm nan SamTop, ane 2020 sa a, humm, li pa t fasil. Se ane ki pote plis dlo nan je, razè, grangou. Men, nou p ap kite l ale pou nou pa swete w jwaye Nowèl 2020 ak yon bòn ane 2021. E n ap tou pwofite di w, ou menm ki potko antre nan fanmi SamTop la pandan ane 2020 an, enben, pa rate chans ou pou ane 2021 an. Vin kòmanse ti biznis pa w la ak SamTop Recharge Online. W ap ka vann minit Digicel, Natcom ak anpil lòt peyi. Pou plis enfòmasyon, rele SamTop Recharge Online nan +569 610 00 127 oubyen nan +569 596 71 459. Si ou Brezil, ou ka ekri nou sou +55 31 83 09 18 20. Nou, nan zafè vann minit, nou se wa. Nou se top la. E menm zòt konn sa. Se sa k fè y ap chèche pran woulib sou non SamTop la. Pa gen lòt, se nou l ye, SamTop, top la.